W ap ka gade ekran telefòn iPhone ki nan men w lan nan konpitè ki nan men w lan san w pa bezwen konekte ankenn kab ladan l, sèlman w ap bezwen yon ti koneksyon entènèt. Tande sa l di la a! Hello guys, sa k ap fèt? Se frè w Widson Gospel ki nan kay la ankò pou yon lòt videyo. Pa bliye si w tonbe sou chanèl sa kounya, abòne epi aktive ti klòch la, kite yon like sou videyo sa, pataje l ak yon zanmi w. Lè w fè sa, ou ankouraje m pou m pote plis kontni pou ou. Nan videyo jodi a, n ap montre w kòman w ka pataje ekran telefòn ou an sou laptop ki nan men w lan, byen fasil. Avan n kòmanse videyo sa, nou konnen m te pwomèt yon VST ki rele Waves. VST Waves la la, sèlman nou te gen yon kondisyon. Kondisyon yo poko reyini ki fè nou poko mete VST sa disponib pou tout moun kapab genyen l. Sèlman kondisyon an pa anpil bagay. Kondisyon an sèlman, n ap tann nou rive avèk 7000 abòne epi n ap lage VST sa free pou chak grenn moun ki ta renmen gen VST sa. Sèl devwa w se abòne, pataje avèk zanmi w pou nou kapab rive 7000 abòne epi n ap lage VST sa free. Men misye pale pawòl la. Epi lòt k ap vini dèyè yo, m p ap pale paske ap gen anpil bagay. Ann antre nan videyo a. Pou fè sa, men kisa w ap bezwen. W ap bezwen yon lojisyèl. Lojisyèl w ap bezwen an, li rele Lonely Screen. M ap mete link lan anba nan videyo sa, w ap ka telechaje l dirèkteman. Annik klike sou ekriti ble ou wè nan deskripsyon, w ap ka telechaje lojisyèl sa. Lè w fin telechaje lojisyèl sa, ou prale, w ap enstale l tankou tout lòt lojisyèl yo. Ok, la nou ka wè mwen menm mwen nan download. Sa vle di mwen te gentan download lojisyèl sa depi sizyèm mwa 2024, jou ki te 27 la. Mwen te gentan download li, ou menm ki potko genyen l, ou ale nan deskripsyon anba nan videyo sa. Pou enstale l, ou mèt fè klik dwa, epi w ap open lojisyèl la. Lè w fin open li, w ap klike sou yes. Lè w fin klike sou yes, l ap parèt konsa, w ap kite l fin mache. Apre sa, w ap klike sou li install. Apre sa, depi w fin klike sou install, w ap fè next, next, padon. W ap kite sa fin mache. Apre sa, tout bagay fini, pa gen anyen ankò. Pa gen anyen ankò ankò. Apre sa, l ap parèt konsa. Ou kapab mete yon non pou ba w la, pou ka parèt sou telefòn nan lè w chèche l. Epi pa m nan make Wid la. W ap annik ale la, pou kapab modifye non sa. Pa egzanp, si m pa t vle mete Wid la, si m te vle mete yon lòt non, m te ka annik efase Wid la, epi mete yon lòt non pou li. Lè w ale nan ekran telefòn nan, w ap wè non sa parèt. Men mwen menm, m kite pa m nan konsa, Wid, m kite l konsa, konsa m te kite l. Apre sa, pa gen anyen ankò. Apre lè w fin enstale lojisyèl sa sou konpitè w, men sa w ap gen pou fè. W ap annik ale nan telefòn ou an, sou bò adwat, w ap desann li pou iPhone. Epi w ale kote w wè ti ikòn sa, w ap klike sou li, epi w ap wè non ou mete kòm non ou mete pou lojisyèl la, l ap parèt ladan l. Otomatikman ou klike sou non sa, ekran telefòn ou an ap pataje avèk konpitè w la. W ap gen aksè pou wè tout sa w ap fè nan telefòn nan atravè konpitè w la. Se ti videyo sa m te pote pou ou jodi a. Se pa anpil, se pa konplike. So pa bliye, si w pa t ko fè sa, fè sa kounye a, kite yon like. Si w ka kite yon kòmantè, kite yon kòmantè, epi pataje videyo sa avèk lòt zanmi w. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye.